nou kwè nou? Ah, anbachman an? Sa nou fè? Enben nou la gason mwen n ap boule. Monchè m panse avè w anpil. Non, bon, si w pa ka lage mwen, ou nan anpèchman. Se sa k rele yon zanmi. Zanmi rele yon zanmi. Èske sa vle di w? Fè nou kwè, m konnen depi yè w pa manje. Non, m pa pran anyen. Okontrè, m prèske mouri. Ou pa gen madanm nan kay, madanm ou kite w. Paske madanm ou fè pèlen sou ou, kite l. Non, m voye l ale, m voye l ale. Fanm sa pa bon non, fè nou kwè. Ah! Rat! Ou pa gen ni gason, ni fanm, ni timoun nan kay la. Non, talè, lè w di m pa gen ni gason, m pa nan masisi non. E pa sa, ou pa gen moun nan kay la, enbesil, fè nou kwè. Wè m panse avè w pa fè m fache. Tande non. Ok, ok, ok. Madanm ou pa bon menm non pou sa m tande de madanm ou. Gade koko. Avè m pase yon kote pou sa m tande pou fenomèn m tande fanm sa fè. Fanm sa pi mal ke yon ekstraterès wi. Pa gon mal ki pa fè pase non anpèchman. Sa fanm sa fè m pase pitit gason m. Fè nou kwè l. M konnen w pa gen gason nan kay la. Ou pa gen fanm nan kay la, ou pa gen timoun nan kay la. Yon likè. Mizè yon gason. Se pou tout gason. Fè nou kwè l tande. M al nan yon ti fèt yè swa, yo ban m yon manje, m pa manje l paske m konnen w pa gen anyen, m pote l ba ou. Wè sa? Non, men pa gen pwoblèm non. M gwòg ba ou epi m pote yon bèl pla babekyou pou ou. Kisa w bay pou mwen? Babekyou. Tonnè kraze m konnen w te bezwen touye m anpèchman. Lanmèd. Men babekyou pran. Gili koukou. Men pa mande w. Gade sa non, jennonm nan soti pou l fè. M ba l kay la. Kote kay la? Ah! Ah! Mèsi wi Kris! Chè! Tonnè boule m mesye gade kote l manke fout mwen lanmò 100 jou. Men m te sou men mwen. Li pran babekyou l vin anndan kay la. M ba l kay li a tout babekyou l. Pè a, sa w ap fè la? Enben, m ap pran ti detant mwen la. Jan m ap gade tan an la, nan 5 segonn ankò l ka fè yon ti lapli wi. Sa l pral fè? Yon ti lapli. Men kaka! Oh, apa pè a anraje. Pè a! Men kaka.